pataj, on pataj. Bon, definitivman, nou wè Mont Blanc pa vle lage 0,5. Èske n ap kontinye goumen avèk 0,5 ou di èske n ap bay 0,5 vag? 0,5 ap fè m goumen. 0,5 ap fè m goumen anpil. Wè, nou konprann timoun? Kout 2 0 sa la. 0,5, 0,5 ka monte. Kout kout 2 0 sa la, 0,5 ka monte. Sitou se te 2 boul m te tèlman sur ladan, non, 55 a tout 2 0. Se 2 boul pè ki vrèman, ki te vrèman tough pou 24 è yo la. Ok, nòmalman, dèyè 2 0 sa la, èske Mont Blanc ap lage omwen 55 premye lo, ou dimwens 50? Ou konnen mwen fè taro, bagay sa yo, fò mwen kankou trete tout demann sa yo. Ok, sa vle di maten an se sa m fè sèlman. Apre sa, lè kounye a pou m ta monte live, m pa gen enèji. Mwen pa gen enèji. E se si konnen fò m al ba nou enèji nan live lan pou nou genyen, pou nou debloke bagay yo. Men, m te twò down. Twò down, timoun, ok? M espere ke nou te omwen bingazo avèk lòt DG yo. Nou konprann gen DG k ap bay bon ti bagay sou rezo an, yo gen dwa pa dirèk menm jan avè nou. Men kanmenm, n ap pataje, n ap pataje timoun, n ap pataje. Bonswa, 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 kòman nou ye? Kòman nou ye? Byenveni tout moun ki fèk abone yo, byenveni. Moun abònman etwal yo, mwen swete ke nou te byen pase nan loto 4 lan. Mwen swete nou te byen pase nan 2 0 ankò. M ta di se dan 24 è ou menm ki pran abònman etwal la, ou genyen ni yon loto 4. Premye boul m met anlè a pou ou se 2 0 avèk tout 56. Ou sipoze pran 2 boul sa yo paske se li menm ki anlè a. Si li anlè a, ou make sure ke ou fè kòb la. Ok? Non, timoun, n ap pataje, n ap pataje, n ap pataje. Aswè la, m deside ba w 2 grenn boul. Paske w konnen depi maten, fò m ta vini pou ta gentan jwenn tout djapòt yo. Men malerezman, jan m di w lan, m pa monte. Men sof ke m ap ba w al nan batay avèk 50 lan, JPP jan l pase, l pase, avèk yon lòt grenn boul. Ok? Avèk yon lòt grenn boul. N ap pataje, n ap pataje. Nou genyen 30 pataj jiska prezan, 30 pataj. Alezon, alezi, alezi, 30 pataj, nou poko pataje. Timoun pa gen enèji non, m fèk fini bagay yo la, ou wè m monte pou m vin ba nou 2 grenn boul lan la. Nou pa sou sa la, m prale. Nou pa sou sa, m prale, ok? Di m si nou pa sou sa, m ale, m ale, paske fò m al repoze m. Bienvenue, bienvenue tout le monde, bienvenue. Nou pa sou sa. Ok, depi nou pa pataje, se ke nou pa sou sa. Enben, sinon, n ap kwaze demen, n ap bay yon randevou demen, demen vè lè 11 è, 11 è, 11 è 45, ok? 11 è 45. Dakò? Paske nòmalman, si nou pa pataje, nou pa voye bagay yo ale, bon, sa sè a ryen, hein? Sa sè a ryen, ok? Ba nou li chè, fò, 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 fò. Timoun, ou konnen, si pa gen pi piti 100 pataj, ou konnen m p ap pale. Merci beaucoup, service. Ok, si m pa gen 100 pataj, nou konnen m p ap pale. Pi piti pou m kòmanse nan yon deba ton bagay pou ou. Dayè pa gen gwo deba, paske depi maten, lè kankou ou gen tout bolèt la nan men w. Wè, leswa la, bagay la pi dirèk. Konprann? Sa vle di, depi lè maten la, ou wè kankou fò gwo bout de je pou jwenn lo yo. Ou ka jwenn yon ti grenn lo, men konsa pou jwenn djapòt yo, sa vle di depi maten, ou konprann? Men la, leswa la, m gen dwa ba w de ti boul ou konsa, ou konprann? Men youn nan yo ap dirèk kanmenm. Youn nan yo ap monte, ou konprann? Ou gen dwa pa fè gwo djapòt la, paske ou konnen se depi maten pou m te la, ou konprann? Pou m te jwenn tout djapòt yo ba ou. Men kounye an la, w ap degaje w. Men sou ke m espere ke, se sa, mwen sèl grenn boul sa la, m ta ba nou la. Men Mont Blanc koken li mètdam, m di koken, bon, koken li mètdam la, sou rezo, avèk tiraj yo la. Wè m frikat, frikat, frè m, mwen, depi m wè kankou se bagay pa Mont Blanc l ap regle la, m pa fin fokis pou m monte, monte. Men bòlèt la fò, pa konsa monte, monte sou li konsa, non pa ka monte sou bòlèt la konsa, konsa. Gon jan pou kontwole l, konprann? Paske ou ka bannann. Li ka fè w bannann, ou konprann? Ap bay moun boul malatchong la, ou konprann? Sa vle di fò m ba nou yon grenn boul pè, yon grenn boul. Ok? Pataje, pataje live la pou mwen ba ou yon grenn boul pè, yon grenn boul epi m ale. JPP jan l pase l pase. 100 pataj pi piti, 100 pataj pi piti. Nou gen 88 pataj, 88, 88. Mete moun nan live la, rale moun, rale moun, rale moun, rale moun. Allez-y, allez-y mes amours, allez-y. Moun ki pran abònman etwal yo la, ou konnen depi mwen genyen tiraj kat, ou gen dwa poze kesyon pou mwen gade pou wè èske si gon bagay pou ou. Olye ke ou peye yon abònman pou sa, depi ou pran abònman etwal la, ou gen aksè a. Ou just poze kesyon an. Ou konprann? Bonsoir, comment ça va? Kòman ou ye? M anfòm wi, e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. Ki kote w ap koute m? E Fondènèg, Vijil, sou zòn Nip. Non, m pa gen kesyon pou ou non. M ta just felisite w, travay w ap fè a li bon. Gras a ou, m resi fè 2000 dola nan bòlèt pou la premyè fwa. Mèsi anpil, kenbe konsa. Bravo, bravo. Eni tou wè notifikasyon mwen talè la, m tèlman kontan, wa di e Bondye ki te vini. C'est bien ça, c'est bien. Bravo, bravo. Ok, mèsi anpil. Félicitations. E di ou konsa, se charyo m pral voye w, m pa voye w al manje aleken. M voye w antre nan charyo nan makèt la. Ou konprann? Kiyès ankò ki antre nan, avèk yon charyo nan makèt la la? Ou konprann? M te voye nou al ale nan charyo. Yon charyo m voye w pran. M pa konn doulè w, si w pa t pran charyo a, mwen. Ou konprann? Bonswa, bonswa. Bonswa DG pam, kòman w ye cheri? Anfòm e ou menm, ki kote w ap koute m? M anfòm wi. La belle, m tèlman gen pwoblèm la, m ta renmen w ban m yon palè mete nan New York la, m peye yon 2 mwa kay cheri doudou. M gen 2 boul m pote pou nou aswè a, men soke n ap fè yon ti pale, li bonè toujou. Soke m pa gen kèk tan m pa pran nou sou paj la pou nou pale, pou m konnen. E sèl espwa m gen la, m gen 300 peso la m pap manje, m ap kite l mal vin nan New York pita la. Ok, pafè, ebyen rete branche. Èske ou pa abitye gen avè nou deja? Non, sa konnen pase, m pa t gen. M pa t gen. Wap mal pase, paske nòmalman n'oublie pas èt selès yo ap gade w la. Èt selès yo k ap gade w la. M toujou sa. Depi fòk ou fake, ou pap pase. M toujou sa. M espere ke w pase, w ap bay bagay la jan l ye. Tout ap gade m la. Tout ap gade m. Ok, y ap gade w. Depi w pa pase nan bòlèt la aswè a la, se ke ou ba yo manti. Paske fò w swiv le bagay. Paske ou nan sou paj la, ou pa ka di m ou pa genyen. M pa bezwen konn kote w te ye. Non, men sa k pase, nan lè pou m te gade w nan lajounen an, m pa t gen tan. Non, m pa t la ditou. M pa t la ditou, jodi a m pa t gen tan. M abòne avè w lontan, m prèske gen 1 an depi m ap swiv ou. Epi w pa janm eseye avè m? Non, m toujou tande lòt moun kraze sa, men menm m konnen m pa gen tan paske nan lè ou live nan lajounen yo, lè travay mwen bwè m, ou konprann? Oh, ok, m konprann, m konprann. Se sa ki koz. Men m konnen ou menm ou se bagay pozitif ou regle. Men aswè a la m vle jwe avè w. Ok, dakò, reste positif, on verra. Dakò chérie. Ok, merci. A vle tonbe sou blan wi non mwen. Oh Jezi Mari Jozèf oh. Ah. M pa nan match. Hello. Hola, aló. Hello. Comment ça va? How are you? I'm fine, and you? How's going on? I'm okay. Yeah. Where you from? I'm from Canada. Oh, ooh, from Canada. You from Canada, eh? All right, all right. Where Canada? I'm Haitian Canadian. Where Canada? Where Canada? Hey, what about you? I'm from Good Thanks. What? I'm from Good Thanks. Which country it is? You know Canada? Yeah. It's just above Canada. Ah, okay. Do you have a family here? No. No? So where you from? Where you from within Canada? Ah, okay. So, No, where you? I live in No, you from, I live in you from Canada. You from Canada, right? Ah, sure, yeah. Where? Where? Montreal. I live in Montreal. Ooh, Montreal. Yeah. Montreal. Okay. I'm from Canada too. Okay. Okay, don't forget to subscribe, okay? Because actually I have a live, I have to do my job now, okay? Yeah, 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 yeah. Thank you so much. My pleasure, my pleasure. Thank you. Yeah, follow me too. Follow me too. No problem. I will do it. Yo. Take care. Bye. You wanna do match? No, sorry, I have a live now. Actually, I have a live now. I have some people who are watching my live. I cannot do it now. All right, all right, all right, all right. No problem, no problem. All right. Maybe next time. Yeah, next time. Yeah, follow me. You know, we play next time, all right? Okay, don't worry. Nou wè, nou pa vle moute nan live la, nou fè se blan k ap fè m gaspiye anglè m la, nou pa vle moute nan live la pou m pale avè nou. Mwen di w mwen menm gen tout lang yo, wi. Espanyòl la vini la, anglè a vini la, kreyòl la vini la, fransè a vini la, nou gen tout, wi. Nou gen yon fanm kote kapital ki la, lè w wè m ap ba w boul la la. Oh, oh, a konsa non. Ok, ann ale, ann ale, ann pataje, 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 pataje timoun. Ah, mete ti pataj la non. Ban mwen non. Ok? Ban mwen non, ban mwen non, ban mwen non, ban mwen non, ban mwen ti pataj la. Allez-y, allez-y. Allez-y, allez, on pataj, on pataj. Mèsi pou love la, mèsi pou tout moun ki fèk abone nan Loto de Cabès. Mwen swete nou byenveni tout le monde. Epi pa bliye ba nou love la sou YouTube Loto de Cabès e ensi ke Facebook Loto de Cabès, ok? Paske nou konnen gon pakèt nan, pale avè m timoun, pale avè m. Di m si nou binga sou paj la. Ban m ti love la. M bezwen tande nou, m bezwen tande nou. M pè pou m pa tonbe sou blan mwen menm. M pa konn si se yo menm, si se nou menm. Voye envitasyon, ok? Voye envitasyon. M bezwen, a nou menm m bezwen pale, m pa bezwen pale avèk etranje. Nou genyen Tèminan, nou gen Tèminan, nou gen, wè, depi sou non sa yo, Ayisyen ye. Wè, mwen, gwo degre non longue la. Alo? Alo? Ok, m pa ka tande. Bonswa DG. Kòman w ye? DG. Anfòm, e ou menm? Sa va. Enèji a m renmen, thank you. Mwen endirèkteman ou fè pou mwen. Paske mwen menm gen moun ki pa renmen fè sa, pou yo fè moun nan konpliman lè l fè yon bagay pou li ki bon. Sensèman, m pa fè milyon 20, but mwen sonje mwen te gen yon sòl mwen ta pral peye yè, nan maryaj ou te bay 55 17 lan, 55 71, something like that. M vire l an 4, epi m moute sou live lan, sensèman, mwen fè 2300 dola, e m te di m ap antre nan VIP an, paske se pa chita pran lan soudin nan, se vin remèsye w tou, paske ou ban mwen l, e ou pa gen pri pou sa w ap fè a, ok? E kenbe la, pa kite moun enfliyanse w, rete avèk orijinalite w. Mwen renmen, m ka di m renmen enèji a, enèji a pozitif anpil, anpil, anpil. Ou moute diferan. Ou moute tankou moun ki fè tarot reader yo, ki fè reading yo, ki kòmsi ki bay enèji anvan, ou pa annik vin chita di yon pakèt nimewo fè makak, ou rale enèji pozitif tou. So nou di w mèsi pou sa, pa gen moun ki t ap ka peye w pou sa w fè a. Mil mèsi. Merci à toi. Ouais, c'est très encourageant, mes amours. Se sa m mande nou an, se sa m pa ka fè a. Se sa m mande nou, wi. Ou konprann? Sa vle di sa se vrèman agreyab. Mèsi anpil, anpil, anpil. E m ap kontakte w sou WhatsApp pou m antre nan VIP w lan tou. Ok, pa gen pwoblèm, atann. Poukisa w kriye? Telefòn mwen te dichaj. Ah wi? Pandan m ap gade live la, epi telefòn mwen fèmen. Dakò. Lè m gade m wè boul la soti, m kriye. Boul la soti ou boul yo soti? Gon diferans, boul la soti ou boul yo soti? Ou konprann? Boul yo. Ah wi, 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 fò di, wi, wi. Se pa boul la, se boul yo. Boul yo. Ok, dakò. Ah, m kriye. Paske lè m ap gade la, nan moman m ap gade la, epi telefòn mwen fèmen, e sou telefòn mwen m konn jwe. Ok. Dakò, mwen swete m ap voye tout enèji pozitif la pou ou, pou binga swa avè nou aswè a. Byen ke w konnen si m te monte pi bonè pi maten, ou t ap gentan gen djakpòt la nan men w, ou konprann? Men la, se yon chans nou pral pran pou aswè a, ok? Ret branche. Dakò, m resevwa l. Bye. Bye. Alo? Alo? Alo, Annie? Wi, bonswa. Bonswa, bèl madam, kòman ou ye? Anfòm, e ou menm? Mwen trè byen, wi, la. Ki kote w ap koute m? Yeah, m depi Okap, mwen Ayiti wi la. Ok, bienvenue, bienvenue. Èske ou fèt abone ou di mwens ou te la deja sou paj la? Apèn, se pou premye fwa mwen pase. E m santi m gen yon feeling ki enterese m, mwen just rete, m ap swiv. Bon, lè m wè twòp moun ap felisite w, malgre mwen menm m apèn pase, m di ke m ap santi m konfòtab pou m parèt pou m ta va di w good job, paske sa k bon toujou gen anpil felisitasyon. Daprè mwen menm, malgre m poko fè esperyans, kòmsi m poko genyen nan boul ke w bay yo, m se yon nouvo abòne, men jan m ap gade la m wè anpil moun kòmsi se son de bon mesaj k ap moute tousèl, m di m ap santi m vrèman konfòtab pou m voye demann jis pou m di w good job, felisitasyon kenbe la, se sa. Ben merci, bienvenue nan Loto de Kabès, layite kò w, ou lakay ou, pa bliye ba nou love la sou YouTube Loto de Kabès ainsi que Facebook Loto de Kabès. Dakò? Yeah, nou pa gen pwoblèm non Annie, nou pa gen pwoblèm, se bon travay. Merci pou love la, epi ret branche. Wi m ap ret la wi la, m anba a, pa gen pwoblèm. Ok, nou gon dènye moun n ap pran. Alo? Alo? Bonswa, bonswa. Pale pi fò, nou pa tande w. Kòman w ye? Alo? Bonswa, bonswa. Ki kote w ap koute m? Mwen menm mwen Tigwav. Tigwav? Wi. Ok, sa vle di nou toupatou nan peyi a, sa se byen sa. Nou kon nou rive nan kat kwen peyi a. Mwen menm, DG, anfen, anfen, anfen. Ou wè si tout moun pa renmen w, mwen menm ou se youn nan moun sou paj la. M tèlman renmen, anfen. Mèsi pou love la, mèsi, mèsi pou love la. E m pap bouke di w mèsi. M pap bouke di w mèsi, m pap janm fin di w mèsi pou sa w fè. M pap janm pa bouke. E m kite chajè a nan machin nan. Gade yon zen. Tande timoun, nou pral pran 88 pou mwen. Tande? Nou pral pran 88. M te di sa DG. Mwen di depi 2 0 soti 10 soti 11 88 dèyè. Bon, men l pale pawòl la. Men l pale pawòl la timoun. Ok, al pran ti 88 nou aswè a. Epi pa lage ti 50 nou. Paske nòmalman, n ap marye pou mwen. Timoun telefòn nan dichaj e m pa kwè m ap gentan al chache chajè a. Gade yon zen, m chita la m ap pale, m pa gade si bagay la pa gen chaj non. Bon elèv. Ok timoun pa bliye yon ti 280, mete l nan fich nou. Pa bliye yon ti 280 epi 88 11. Men li madanm la, ti li gentan konn pawòl la deja wi, menm bon m pa t menm te bezwen. Wi men men elèv ou m ye, se elèv ou m ye deja, elèv. M ale, m ale, tande timoun, m ale, telefòn nan dichaj. Mèsi pou tout moun ki te vin nan live nou. Mwen swete m voye enèji pou nou, enèji pozitiv, enèji pozitiv. M resevwa l, m resevwa l, m resevwa l, m resevwa l. Tout moun nèt resevwa l.